Passion de la vie, li dwe tonbe. Paske pèfeksyonman, se yon bagay ki fò. Le septième jour. Jozye pran pèp la, premye tou a li vire, miray la pa tonbe, e miray la gwo nèg. Piske le chif 7 sinifye yon gwo bagay pou twòn Bondye a. Chif 7 e pa nenpòt ki chif lakay Bondye. Se la pèfeksyon. Se yon chif, depi w rive ladan l, se ke se chif finalite a. Depi w ap batay ou rive nan setyèm nan, ou dwe jwenn rezilta. E m ap sonje, pandan m te vin nan fèt pa bò isit la, Sè Domon t ap esplike yon istwa, aprè tout pakou yo fè, yo t ap chache lokal pou yo te mete yon jèn. Epi yo rive sou setyèm lokal la, Lesenyè ba li l. Se ke le septième jour, se pa nenpòt ki. Ou menm ki wè w la aswè a, mwen m regrèt pou tout moun ki pa la yo, men setyèm jou sa a la, gon bagay Bondye ap fè nan mitan nou. Èske legliz la la? Gon bagay Bondye ap fè nan mitan nou. Menm lè w t dòmi nan jou yo t ap akable, pa ale avan 2 tè midi. Paske gon bagay, gon volim Bondye pral pase. E menm lè ènmi an ta move, e m ap di avèk chak grenn moun ki la a, lè ènmi an wè w pral libere a, lè ènmi an wè w pral libere a, se lè sa l met grif li deyò. Lè ale li deklare sa nan Pyè chapitre 5 le vèsè 8, li di Satan le dyab ap wode otou de nou kòm yon lyon rijisan, l ap chache moun pou l devore, men avèk Jezi li pa kapab. Ann di sa avè m non, avèk Jezi li pa kapab. Ann di sa non, avèk Jezi. Avèk Jezi, miray la ap tonbe. Ènmi pa ka bare n. Ènmi pa ka bare n. Paske se yon lè k rive. E menm si ènmi an ta moute tout konplo, depi lè Bondye a rive pou l pase avè w, anyen pa ka bare w. Èske legliz la la avèk mwen la? Depi jou Bondye a rive. E m ap di w yon bagay. Ou wè Bondye? Bondye tèlman gou. Ou wè lè jou Bondye a rive pou l pase avè w la? Gade, kèlkeswa bagay ki kanpe anfas Bondye, Bondye ap pase sou li. M swete nou konprann. Jou rele jou pou Bondye pase avè w la, pou Bondye libere w la, pou Bondye sove w la, kèlkeswa ènmi, kèlkeswa konplo, kèlkeswa jan ènmi an kanpe pou bare w, Lesenyè ap pase sou li. E sa k fè m ap di avèk legliz la, pa kanpe bare moun, pa bare moun. Paske si w ap eseye bare moun, lè Bondye deside pase a moun nan, Bondye ka pase sou ou. Èske legliz la avèk mwen la a? Lè Bondye deside pase avèk moun nan, si se mouri pou mouri, Bondye ka pete fyèl ou pou l pase avèk moun nan. Paske la parole de Dieu di konsa, Bondye konn bay moun avèk plas yon lòt moun. Lè Bondye deside pou l pase avè w la, si se manman w ki kanpe anfas ou, si se papa w ki kanpe anfas ou, se zanmi w ki kanpe anfas ou, kèlkeswa sa ki kanpe anfas ou a, Bondye ap pase sou li. Bondye pa konn nan jwèt. Bondye pa konn nan jwèt. M ap di sa avèk legliz la. Pa bare pèsòn. Pa bare moun Bondye. Lè lè a rive pou miray la tonbe a, anyen pa ka bare l. Anyen pa ka anpeche l. Depi lè a rive pou Bondye pase avè w la, pa kraze kò w tande. Pa bay tèt ou pwoblèm. Oh m poko ka sesi, m poko ka sela. Rete dousman trankil. Rete dousman trankil. Depi jou a rive pou Bondye pase avè w la, anyen pa ka anpeche l. E lè pèp Izrayèl la rive anfas lanmè wouj, epi pèp la leve dèyè Moyiz, y ap frape Moyiz, y ap di Moyiz, poukisa w pa t ka kite nou mouri ann Ejip? Ou pa t ka kite nou lakay nou? Èske se paske pa gen simityè pou nou antere, sa k fè w vin mennen nou mouri la a? Epi Lesenyè gon dènye volim li pral pase avèk pèp la. Pèp la pa konnen. Gon kote Bondye pral avèw menm ou menm ou pa konnen. Gon kote Bondye pral travèse avèw menm ou menm wap etone. Zanmi ap etone. Ènmi ap etone yo pat panse si Bondye ta fèl konsa. Epi Lesenyè pral pase yon dènye volim. Epi Lesenyè di avèk Moyiz, E kisa ki nan men w? Moyiz di l, Yon baton, wi, mèt. Li di, Enben, men sa pou w fè, men sa pou w fè. Lonje l sou lanmè a. Epi, lè Moyiz lanse l sou lanmè a, lanmè a fann. Malgre lanmè a fann, pèp Izrayèl la, sa l fè? Li travèse. Men pèp Amalesit la, m ap di sa, e m vle legliz la konprann byen, pèp Amalesit la, li pase wout ki fèt la. Se te wout pa l tou. Gen de wout Bondye fin pa fin fè pou l libere w, menm wout sa a, l ap fè yon chèk pou demon k ap swiv ou ay. Èske legliz la la? Menm wout Bondye fè pou sove lavi w la, se. lènmi an pase ladann, Bondye ap fè wout sa tounen echèk pou mache ènmi an. Èske legliz avèk mwen la, legliz la? Ann di glwa a Dye! Menm wout sa, Lesenyè fin fè avèk pèp Izrayèl. Nan mitan lanmè wouj, Bondye fin travèse avèk pèp la, epi pèp Amalesit la, paske se piyay, paske m ap sa m ap di w, gon kote Bondye soti avèk pastè Fènan, gon kote Bondye pwale avè l, m pa ta renmen, m pap dakò pou Bondye fè menm wout avèk men, e pa menm wout Bondye fè a pastè Fènan, li pa ka fè menm jan avèk mwen. Paske wout Bondye fè a pastè Fènan, e pa li l ap fè avèk mwen. Èske legliz la la? M pa ka gen rankin nan kè m kont li. Kè m pa ka gentan monte kont li. Chak moun gen yon tip de gras pèsonèl. Nou chak gon kote Bondye prale avèk nou. Nou chak gon wout ki trase pou nou. Nou chak gon destine diferan. Epi, pandan pèp Izrayèl fin travèse, epi pèp Amalesit la, sa w konnen l al fè? L al eseye travèse nan menm wout Bondye fè pou pèp li a. Mesye, ala bagay t ap fasil! Hein? Wout Bondye fè pou l libere w la, depi ènmi an kontinye ap swiv ou, Bondye ap anglouti l. Èske legliz avèk mwen la a? Hein? Èske legliz avèk mwen la a? Epi, kounye a la, lè pèp Izrayèl la fin travèse, epi pèp Amalesit la rive nan fon lanmè a, y ap swiv menm tras wout la. Yo panse wout sa a se yon wout konsa konsa, se yon wout la chair et le sang. Non! Gade m ap di w sa, byeneme, sa w wè a, e pa sa. Bondye gen plis bagay li ka fè toujou. Epi lè Moyiz fin rive laba, epi Lesenyè di avèk Moyiz, Retounen lonje baton an ankò. Epi Moyiz lonje baton an, lanmè a oblije fèmen. Epi lè l fèmen, kounye a tout pèp Amalesit la ki te anndan lanmè a, sa yo oblije fè? Yo nwaye, yo fini. E sa fè m ap di avèk legliz la, gade gen miray sa w wè k kanpe sou wout lavi w la. Gade otè sa k kanpe a, baryè sa k leve kont ou a. Gade Bondye ka itilize ènmi w pou kraze l pou ou. Gen pou ènmi an pa anmède w, Bondye ka itilize ènmi w pou kraze baryè a ba w pase. Paske yo ta deklare pou di, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Non, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ann di glwa a Dye! Otè deklare pou di, se pa men Bondye ki twò kout ki fè l pa libere n deja. Se pa zòrèy li ki twò di ki fè l pa tande nou. Men se peche nou konn tounen dè baryè ki pou fè l pa ka travèse. Gade m ap di w byen, lè w wè pèp Izrayèl la pa ka frape montay la, pa ka frape mi ak telefòn yo a, mi sa sinifi yon peche. E yo pa t ka wè lòt bò, paske l te anfas yo. Gade m ap di w byen, e pa menm mi an ki devan lavi w la. E pa menm mi an ki devan lavi m la. Nou chak gon mi diferan. Nou chak gon pòtal diferan. Nou chak gon wòch diferan. Wòch mwen ka ògèy, pa w la ka rankin, lòt la ka jalouzi, lòt la ka mansonj. Men nou gon sèl objektif, pou n kraze montay la, pou montay la tonbe. E o non de Jezi l ap tonbe. Mwen deklare se pou l tonbe o non de Jezi. Se sa mesye. Bondye pa konn bay manti. Bondye pa konn bay manti. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou ènmi k ap swiv ou. Kite l swiv ou tande manmi. Cheri m yo, kite ènmi an swiv ou. Gon kote Bondye ap rive l ap fini avè l. Paske Bondye pral lwen avè w. Èske w la avèk mwen la? Rete nan plan Bondye, rete nan pwogram Bondye, paske nou chak gon mi diferan. Nou chak gon mi diferan. E sa k fè, lè yo te mennen dam nan bay Lesenyè, epi li di, o, li gade yo, li gade mesye ki kenbe dam nan flagran deli, epi li pa gen pwoblèm, met dam nan kanpe. Epi Lesenyè gade yon bagay epi li di oke. Li gade nan misye, li wè ògèy, li wè rankin, li wè jalouzi, li wè trèt. Chak moun gon bagay, gon peche diferan. Epi Jezi Kris di, piske si chak moun gon bagay diferan, e dam nan fè yon peche, enben li fè yon deklarasyon, moun ki konnen ou pa janm peche a, ou mèt lanse premye pyè a. Epi tout moun gade, li santi anndan l gon ògèy, li vire. Sa santi li anndan l gon mansonj, li vire. Kounye a la, ban m di w byen, a sèt epòk, pèp sa te te konsyan. Pèp la te konsyan, wi, li te gen konsyans, yo te wè peche. Men de nos jours, legliz manke konsyans. Moun yo pa kwè si yo gen rankin anndan yo vre. Moun nan gen mansonj men li pa kwè sa. Moun nan gen yon mi k bare l, li panse l libere. M ap di w sa byen, ou pa ka lapriyè avèk moun ki sou kè w la. Ou pa ka adore avèk moun ki sou kè w la. Fò w jete peche pou ranmase gras. Fò w jete fatra pou ranmase gras. Fò w jete rankin pou ranmase gras. Mete moun atè pou ranmase Bondye. Jete fatra, ranmase gras. Ou pa ka adore avèk peche anndan w. Jete rankin nan, jete jalouzi a, jete mastibasyon an, jete peche, ranmase gras. Non, monchè, ou pa ka adore Lesenyè avèk peche anndan w. E sa k fè Lesenyè fè yon deklarasyon pou l di, Le sacrificateur vaut mieux que le sacrifice. Poukisa w konnen? Lesenyè ap resevwa de bagay nan men de moun diferan, ki se Kayen epi Abèl. Abèl bay pa l, Kayen bay pa l. Èske se sa yo te bay la k pa bon, oubyen èske se moun nan? Sa yo te bay la, e pa ni li k pa t bon. Men Lesenyè t ap gade moun ki t ap bay li a. Èske legliz avèk mwen la a? Lesenyè gade ou menm k ap vin bay adorasyon la avèk moun ki sou kè w la. Labib deklare, si m konnen yon moun gen yon pwoblèm avè m, avan m vin bay Bondye yon bagay, mwen dwe al rekonsilye avèk moun sa a, avan ankò m a retounen vin fè sa m ap fè pou Bondye. Konbyen nan nou k ap adore avèk moun ki sou kè nou? Konbyen nan nou k ap adore avèk jalouzi anndan nou? Konbyen nan nou k ap adore gade pandan nou konnen n ap bay moun manti? Pandan nou konnen nou konnen kè a sè a sou kè nou, frè a sou sè nou, nou pa ka gade byen, nou pa ka wè l, nou pa ka dijere l, pandan ke nou vin kanpe, n ap adore, nou kanpe, n ap preche, nou kanpe, n ap chante kantik. Fò n jete peche pou n ranmase gras. Si m bezwen montay mwen an chavire. Fò m kòmanse konsyan de eta m. Èske legliz avèk mwen la a? Sè Denise, èske w avèk mwen? Si m bezwen montay mwen an vide, fò m kòmanse konsyan de eta m. Epi m al fè yon priyè devan Lesenyè. Senyè, mwen konsyan m gen ògèy anndan m. M konsyan m gen jalouzi anndan m. M konsyan m te gen tèl sè sou kè m. E m ap di w sa byen, byeneme, depi w yon moun ou gen moun sou kè w, ou pa alèz. Ou pa alèz, ou pa alèz, ou pa alèz. E si m t ap fè frekan, m t ap di w se yon rès moun. Men m p ap fè frekan non, men se yon rès moun ou ye kanmenm. Ou pa ka alèz avèk moun sou kè w. E m ap ba w eksperyans pou al fè aswè a la. Si w wè yon moun ou pa byen, al pwoche sou li, di, sè mwen, m mande w padon. Menm lè se ou ki te fè m mal, men m mande w padon pou m ka libere. Gade m ap di w sa, menm lè w t ap bay Bondye lò e dyaman, depi lavi w pa kòrèk, Bondye p ap resevwa l. Men se yon levanjil li ye. Ah, li nan Bib, li nan Bib. Frè, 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 m pa konnen, li nan Bib. Gade, depi w wè lavi w pa dwat, tout sa w bay Bondye, Bondye p ap pran l. Kounye a la, ann fè yon analiz, piske nou sommes des journalistes spirituels. Ann fè yon analiz. Pa gen anyen k konn pèdi. Ah, m ta renmen legliz la konprann. Pa gen anyen k pèdi. Si m vin bay Bondye yon bagay, Bondye pa resevwa l, se si e sèlman si gen yon moun ki resevwa l. Ay, èske legliz la la? Gen yon moun ki resevwa l. Kounye a la, si m vin bay Bondye yon adorasyon, m vin preche pou Lesenyè, m vin bay Bondye yon louwanj, avèk pastè Fènan sou kè m, m gentan konnen la Bondye p ap resevwa l. Di m kiyès ki resevwa adorasyon sa la a? Satan resevwa l. Kounye a la, di m valè moun k ap adore Satan k anndan legliz. Valè moun ki sou chè k ap adore Satan. Èske legliz avèk mwen la a? An nou jete peche pou n ranmase gras. Pa vin bay Bondye anyen avèk peche anndan w. Oh, kantik la di sa wi. Gade, depi w wè lavi w, e wè misye, gen, ou wè li te fè yon moman chalè otrefwa. Gon chalè ki wo, chalè sa fè w anvi bwè dlo. Lè w kwaze yon bon ti dlo glase, wè l desann nan kè w fri. Se konsa wi, lè w pa byen avèk yon moun, w ap pase, ou pa di bonjou, ou pa ka, si w priye w sanwont wi, eskize m wi. M konnen m p ap pale, m vle pale avè nou, se ti zanmi m nou ye. Si w wè yon granmoun sou kè w, yon granmoun ou pa di bonjou, ou wè w ka lapriyè, monchè ou sanwont wi. Eskize m wi pastè, men se ou sanwont wi. Men se, ah, ou gen moun sou kè w. Gen moun ou pa salye, ou gen kò vin adore pou Bondye. Ou sanwont. Enben, nan 2 Pyè, le chapitre 2, le verset 22, gon grenn pawòl li di. Mesye, se Bib wi, mwen m tou bay referans sa, e pa mwen k ap di l. Nan 2 Pyè chapitre 2, le vèsè 22, Labib deklare, gen de moun, menm si w wè yo moun, men yo pa fin moun. Ban m esplike w byen. Li pran egzanp yon chyen ki fin manje yon bagay, epi l ale l al degobe l yon kote. Apre sa, li retounen l al ankò. Se menm jan avèk yon moun ki fin padone yon sè, epi li retounen kenbe l nan kè ankò. Èske legliz la la? Ay, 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 ay. Se menm jan avèk yon moun, gade, gade, ki fin mande m padon. M di, wi, m padone w, sèvant, epi m kenbe l nan kè m toujou. Èske legliz la la? M kontinye pa mache nan men l. M kontinye pa ka di l bonjou pandan m di m padone l. Èske legliz la avèk mwen la? Fò n jete fatra pou n ranmase gras. Aprann padone avèk tout kè. Aprann padone avèk tout nanm. Paske m p ap vin la, m ap di fòk miray la tonbe. Pandan ke m mete bagay kore miray la dèyè. Paske miray ki nan lavi w la, sa w wè ki pa klè nan lavi w la, se li ki kenbe miray la nan do. Kounye a la ou vin ap fè yon kwafe, w ap pouse, li p ap ka tonbe. Paske ou menm ankò, ou gen teknik ou, ou mete bagay ki bare l. Kounye a la, ann bat pou si n ka chite miray la. E m ap di gen de moun ki la, Lesenyè ap motive m pou m di ke ou pa t menm bezwen vin lapriyè pou miray ou a tonbe. Sèlman al fè yon rekonsilyasyon epi miray la ap tonbe. Gade, Lesenyè ap motive m. Yon rekonsilyasyon sèlman ou pral fè, epi miray la ap tou tonbe. Ou pa bezwen menm vin la, vin ap priye, vin ap danse. Yon aksyon sifi pou miray ou a tonbe. Gen moun ki pa ka libere, gen moun ki pa ka fè pitit, se pitit yon moun li rayi. Gen moun ki pa ka libere, se yon moun li pa vle wè, se yon moun li gen sou kè. Gen moun ki pa ka pase, se yon moun li bare. Ann manyen debare moun pou Bondye ka debare nou. Ann manyen bay moun pase pou Bondye ka ba nou pase. Ann manyen libere moun pou Bondye ka libere nou. Otè a deklare konsa nan Matye, li di, Lesenyè padone m, menm jan m padone lèzòt yo. E sa Lesenyè t ap mande disip yo, men kòman pou nou lapriyè? M ap di avèk legliz la, si w bezwen padon nan men Lesenyè, fò w dakò padone frè w la, fò w dakò padone sè w la. Si w bezwen gras nan men Bondye, fò w dakò fè sè w la gras, fò w dakò fè frè w la gras. Ann jete peche pou n ranmase. Èske legliz avèk mwen la? Ann manyen jete fatra, ann jete sa ki nan lavi nou ki pa klè yo, kach kachikola yo, ann jete yo pou nou ranmase la grâce de Dieu. Paske ou ta di la grâce de Dieu qui surpasse toute intelligence des hommes, qui gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Gras sa l depase tout bagay. Ou ta deklare pou di gras Bondye se pou granmesi. Bondye pa vann gras. Bondye pa vann gras. Gras Bondye se pou granmesi. Enben, ann manyen fè moun gras pou Lesenyè ka fè nou gras. Enpi gon grenn pawòl Labib di mwen renmen. Men kisa l di? Li di konsa, Tout sa mwen ta renmen pou mwen menm, fò m renmen l pou frè m nan. Èske legliz la la? Si m ta renmen miray mwen an tonbe, m pa konn m pa ta renmen pa pastè fè l tonbe, la m ap fè yon kòve. Èske legliz la la avèk mwen la? Èske w avèk mwen la sèvitè? Si m ta renmen libere, epi mwen m dakò, e se pou l rete la menm, se pou l pa libere, se pou tèl bagay rive, epi mwen m ta renmen libere, m p ap libere. Fò m dakò pou frè m nan libere pou m ka libere. E levanjil pa anpil bagay non, se egzèsis levanjil ye wi. Se la pratik wi. Tout sa m ta renmen pou frè nou se fò m renmen pou frè Tèsis. Fò m renmen pou pastè Fènan. Fò m renmen pou sè m ak frè m yo. Èske legliz la la? Tout sa m ta renmen pou manman m, pou papa m, pou madanm mwen. Fò m renmen pou sè ak frè m ak sè m anndan levanjil la. Se sèlman sa wi. Konbyen moun la ki pa renmen lè moun respekte l? Hein, tout moun renmen lè moun respekte w, pa vre? Men èske w respekte moun? Tout moun la renmen lè moun di w mèsi, men èske w renmen di moun mèsi? Ou renmen lè moun di w silvouplè, èske ou renmen di moun silvouplè? Tout ce que vous devez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Tout sa w ta renmen yon moun fè pou ou, fò w fè l pou li. Sa Labib mande. Respè resipwòk. M te preche levanjil sa a yon kote, e m fin preche l. Epi, te gen gwo deblozay ki te pete kont mwen. Anpil moun te soulve kont mwen. Pandan m te di yo pa fè kado respè, e jodi a m ap redi l isit la. Respè se yon bagay resipwòk li ye. Yo pa fè moun kado respè. Bay tèt ou respè epi moun ap baw respè. Èske legliz avèk mwen la a? Kenbe tèt ou ak dinite epi moun ap baw respè. Pa lage tèt ou pa fè betiz moun pap respektew. Respekte tèt ou. Epi respekte moun. Menm moun ki pi piti pasew, gen respè pou yo. Wap wè si yo pap respektew. Ebyen, di Labib, tout sa m ta renmen moun fè pou mwen, fò m fè l pou yo. Pandan ke m bezwen miray mwen an tonbe. Miray pale mal la. Miray jalouzi la. Paske nou chak gon miray. Nou chak gon bagay ki bloke. Nou chak gon bagay ki anfas nou. Men pandan Josué t ap frape avèk pèp la, kounye a la e pa Josué non, pandan pastè Fernand ap frape avèk pèp la, kounye a la èske nou kolabore tout bon vre? Men se pèp la, sa w konnen pastè? Gon grenn bagay m wè nan pèp Izrayèl la, lè yo t ap frape miray la. Èske legliz avèk mwen la? Gade pèp la mete, yo mete vwa yo ansanm. Epi yo gon amoni. Se ke yo gon tèt ansanm. Èske legliz la la? Men yo gon konviksyon ansanm. E sa k fè m vin wè grenn pawòl sa gen enpòtans li lè yo di ansanm nou fò. E sa k fè pwovèb ayisyen an di, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ah, m ap di sa avèk, m santi legliz la konprann wi. Lè w gon sèl ti bwa, ou ka kase l rapid, men mete l an kat, an senk, l ap difisil pou kase. Kounye a la, ou menm poukont ou, gen bagay ou pa ka fè, men lè w mete tèt ou an kolaborasyon, kominyon, an plizyè, gen eksplwa nou ka fè. Èske legliz avèk mwen la a? Gen gwo bagay nou ka reyalize antre nou la wi. Gen gwo chanjman nou ka pote anndan moun yo sa wi. Gen gwo biznis nou te ka mete anndan moun yo sa wi. Gen gwo eksplwa nou te ka fè anndan moun yo sa wi. Se paske nou gen yon pwoblèm de kominikasyon, yon pwoblèm de tèt ansanm. Mwen wè tèt mwen sèlman, m pa wè w. Men pèp Izrayèl la met tèt yo ansanm, yo gen yon konviksyon. Yo di n ap batay pou n kraze miray la. Epi yo batay, yo batay, yo batay. Yo batay, yo batay, yo batay jiskaske miray la tonbe. Kounye a, èske legliz la motive pou mennen batay sa? Ann di le sang de Jésus. Ann di le sang de Jésus. Ann di le sang de Jésus. Ann di gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Ann nou met tèt nou ansanm pou n frape miray la. Miray la pa enposib pou l tonbe. An se pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen anyen k depase Bondye. Èske legliz avèk mwen la a? Ki bagay ou konnen ki pi fò pase Bondye? Anyen. Ki bagay ki pi gwo pase Bondye? Kisa ki enposib pou Bondye? Se sa k fè yo rele l Dieu des impossibles. Pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Èske legliz la la? Enben, an nou travay. Sa k fè kantik la chante di konsa, An nou travay pou Lesenyè avan solèy la kouche, pou n avanse bòn nouvèl li toupatou. Èske n tande? Lè Jezi va retounen, l ap chache disip li yo. Epi lè lapèl la fèt nan syèl la, nou va la. Èske legliz avèk mwen la? Konbyen moun ki dakò pou l la? Men pou la fòk miray wa ton. Pou la fòk miray la ton. Pou miray la tonbe fò dakò miray zanmi w la ton. Tonbe epi pou paw la ka ton. Ke Bondye beni w. Ann di glwa a Dye! Bondye beni w. Nou pral pase avèk Pastè Fènan pou n al atake miray yo. E 7 tou de 11 è.